M bezwen moun pou travay la wi. M gen yon zanmi la, ban m rele l pou m konnen si m ap ka jwenn yon moun pou travay. Hello zanmi pa m, Pascal, sa k ap fèt? Ou anfòm zanmi pa m? Kòman bagay yo ye menm? Ah, sa fè lontan menn ou ban m vag menn. Ou ban m vag menn, fò w pase nan biwo a tou pou ban m, pou w pale avè m menn. Yeah. Monchè, ou konn poukisa m rele w plis? Monchè, se yon moun m bezwen pou travay menn. Sa vle di ou konnen m te gen yon moun ki t ap travay lan, moun nan ban m move randman, m oblije rele w pou ban m yon moun paske m pa konn kiyès moun ta pran. Sa vle di m konnen ou ka gen bon moun k ap travay, ki kap travay pou fè m jwenn yon moun, sa w panse? Oh, ebyen pa gen pwoblèm. Men ou ka fè l pase apremidi an la. Paske se yon bagay trè ijan, mezanmi. Oh, ebyen pa gen pwoblèm non, zanmi. Ebyen ok. Dakò, ya. M ap la nan biwo a. Ok, zanmi pa m, ya. Respè. Ok. Depi maten w chita nan telefòn sa. M konnen m te di w konsa m ta prale nan entèvyou pou travay la jodi a. M p ap rete non paske lè a gentan rive sou mwen. M p ap rete anpil. Lè m vini, m a di w sa k pase. Enben ok, pa gen pwoblèm. Enben ok bebe. Ok cheri. M ap tann ou. Ok. Lè w vini w a di m sa k rive, ok? Ok bebe. Yeah. Pitit kijan w ye m pa tande w m pa wè w. M la pitit, on nèg ki kenbe m bizi konsa wi. Oh ou gen nèg kounya? Hum ou anvi m mache nan maryaj. Mwen kap marenn maryaj la. Of course m kontan, fòm kontan right? Gen yon bal banm biznis ou pa prale pitit. Pitit, mari m ap rele m kounya banm yon ti tan. Hello? Hello baby. Kijan w ye? Ou anfòm? M anfòm, e ou menm? Ou jwenn moun nan pou travay la? Yeah, m apèn jwenn yon moun, yon zanmi m rele la pou fè m jwenn yon moun pou travay. Oh, enben ok. Enben dakò, pa gen pwoblèm cheri. I love you. Yeah, I love you too. Yeah, m ap wè w lè w vini. Dakò bebe. Antre. Bonswa mesye. Bonswa madam. Se kòman m ka ede w silvouplè? Se mesye Pascal ki te refere m a ou menm. Avan tou, mwen se Alfred Junior. Madam Sandra Legrand. Oh, se yon reyèl plezi. Ou menm tou. Bon, depi se mesye Pascal ki voye w, ou kalifye pou travay lan. Men ki kote ou fè eksperyans deja? Oh, m fè eksperyans anpil kote deja. Oh, ok, ok, pa gen pwoblèm. Bon, ou ka kòmanse vin travay demen si w vle nan 8 è. Dakò, madam? Ok, so m ka vini travay nenpòt jan? Ki nenpòt jan ou vle, dakò? Ok, mèsi. Ok, trè janti, madam. Ok. Waaw. Ou vrèman joli, wi. Mèsi. Ok. Bòn joune. Ok, ou menm tou. Pa bliye fèmen pòt la pou mwen lè w sòti. Dakò? Ok. M pap bliye rele zanmi m nan non. Fò m rele zanmi m nan pou m vin jwenn li. Ye zanmi, zanmi pa m Pascal. Monchè m kontan anpil wi menn. Monchè se jan de moun sa yo ke m te bezwen nan biwo a. Monchè m kontan anpil anpil. Men fò w pase menn, fò w pase nan biwo m pou n rankontre, pou n wè menn, pou n pale. Vle di ou pa ka rete sèlman se nan telefòn sèlman pou n ap pale. Men fòk ou vin wè m nan biwo a pou n pale. Yeah man, m kontan man, m kontan man, monchè. Yeah. Li kalifye man, m kontan anpil, m kontan anpil man. Monchè, pou wikenn nan la, m pa konnen, èske nou ka wè? Non, nan yon ba oubyen kèlkonk nan yon restoran. Pa bliye mennen zanmi an non papa. Yeah, yeah, anfen, anfen, man, yeah. M kontan anpil man, monchè, man, fò pase pou vin wè m, man, e pa sèlman nan telefòn pou n pale, man, yon zanmi tankou w, man, ou pa ka lage m konsa, man. Yeah! Yeah, respè wi frè m, respè, respè frè m. Antouka man, pa bliye man. Nan wikenn nan la fò n rankontre pou n pale man. Ok? Respè zanmi pa m, respè, ok. Yeah, bye. Bonjou mesye Junior. Bonjou madam Sandra. Ou anfòm? Mwen byen wi, e ou menm? Anfòm, anfòm. Ou ka fè ti chita, wi. Ok, mèsi. Ban m 2 minit, m ap rele w. Ok, dakò. M ap jis fè yon livrezon la. Ok. Pou yon kliyan la. Pa gen pwoblèm. Hello la madam. Wi mesye Junior. Yeah, ou ka fè yon parèt pou m montre w kisa pou fè? Ok, pa gen pwoblèm. Oh, eskize wi. Mwen pa ka Pa gen pwoblèm madam, pa gen pwoblèm. Ok? Ok. Yeah. Ou wè jan de livrezon n ap fè, men kòman pou wè nan yon seri de bagay, men kijan lè w resevwa kliyan yo, lè kliyan rele, men kòman pou resevwa apèl li, men kijan de bagay pou fè, men kijan de òda pou bay, men kòman, men kòman, men kòman. Dakò? Enben ok. Ou konprann tout bagay? Ok, e lè moun nan fin òde bagay la, ki kote pou m save? Ok, ou prale la, epi mwen menm lè m vini, mwen m ap deja wè tout bagay. Dakò? Enben ok. E lè gon kantite bagay ki rantre, mwen menm m ap deja, w ap lage la. Ok? Ok. Lè gon ti kantite bagay ke ou livre, mwen menm m ap deja konnen ki kote w ap mete yo. Dakò? Enben ok. Ou deja wè tout sa m fè? Yes. Ok madam. Ok, dakò. Byen kontan. Waw! Pa fè m bagay konsa, ok? Se travay m vin travay. Pa bezwen kwè pou montre. Ok, respectez-vous. Monchè m ti jwèt cheri. Non, pa anyen. Ok, pa gen pwoblèm, pwochèn fwa. Sa va prive ankò, dakò madam? Ok. Ok. Ou konnen jounen jodi a la, biwo sa se biwo l ye. Ok. La, m ba w responsab tout bagay. Se moun de konfyans ke m ba w responsab tout bagay la. Ou mèt fè m konfyans. Dakò? Ok, dakò. Dakò? Alò. Ou konnen m pral kite biwo a, answit m pa vle kite nenpòt ki jan. Kote m ta vini. Ok madam, pa gen pwoblèm. Ok, dakò. Hey, gad yon ti tèt djòb mwen jwenn Jezi. Bon, kijan m di w mèsi ankò? Jan m wè ti direktè sa ye la, se mwen ti diri 100 pay. Si l pa pase sou mwen, m ap pase sou li kanmenm. Sèl si yo pa ta rele m Sandra. Ban m rele Manouchka pou m ba l zen sa. Hey! Ah, sa k gen la madanm? Ah, pitit, ou ti tèt zen m rele w pou m ba ou la. Ah, ah, pitit, ou pa sonje m te di w m te prale nan travay? Ah, ah, pitit, non sèlman m jwenn travay la, m jwenn nèg tou. Oh, bon malere sa pa menm kanpe sou anyen menm, se mwen ki tout bagay sa, sa m ba, sa m ba regle pou mwen. So what, m marye, marye pa di mare. Pitit bon m di w wè ti nèg sa, wè nèg sa ki direktè sa, si l pa pran m m ap pran l, kèlkeswa jan sa ye m ap woule l lanmounen pa m nan. Hey! Ah ah pitit! M ap sezi pitit, m ap pase lakay w pou m vin ba w ti tèt zen sa pitit paske bagay sa pa ka diskite nan telefòn. Nimewo, nimewo sa e nimewo biwo a wi pitit si w bezwen w mèt rele m sou li epi w konnen nan lè travay mwen. Enben ok cheri, pa gen pwoblèm madanm. Enben ok m ale.